Bonsoir. Bonsoir. Kòman w ye? Anfòm wi. Sa fè kèk jou nou pa wè wi. M la m poze. Saïka pa la silvouplè? Okontrè, e ou m ta pral mande pou Saïka la. Mwen menm? Non, li pa avè m non. Depi maten m te di l m ap vin kote l, m panse li te rete la ap tann mwen. E m vin la m pa wè l. M vin la m pa wè l, m pa wè Clara. Byen petèt yo ka sòti paske e m pa renmen sa l fè m nan paske m te di l m ap vini, li te sipoze rete tann mwen. Nou te gen pwogram? Pa toutafè. Men m te di l m ap vin kote l la. Ok, so m eseye rele l m pa jwenn li. M pa konnen. Ale m prale paske m te vin kote l la, m prale m p ap rete. Ebyen, m pa konnen, m p ap rete tou, m prale. Anfòm. Men m a di l sa. Ya, si w gen nouvèl li wa fè m konnen. M ale wi. Ah, ok. Pa gen pwoblèm, m a di l la. Dakò. Sa yo, kilè n ap fè nou plezi konsa ankò? Sa ou ka mennen nou, sa ou tou gen bagay. Men, men, Ti pès pès. Ti sexy. Ti bouda kole. Sa gen. Sa gen. Mete tomat la. Ou fè m vin la, pou depi maten ou konnen m Pa di sa bèl, ou konnen baz rete baz. Atansyon, e pa pwoche, atansyon. Oh, nou t al byen pase san mwen. N al byen pase sou mwen, medam. Oh, bon men, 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 gade, gade. Gade. Oh, mesye dam, pa respekte kouzen m cheri. Ou pa respekte kouzen m cheri. E kò chak vye, kò chak vye sou frekan. Wè, va lapè m ba ou men. Zo bagay nèt. Zo bagay nèt. Bon, kote w te ye, pitit? Sa i ka mennen w. Pòt sa fò m bay ranje l wi men, eskize atis. Fò m bay ranje pòt sa papa. Ou tande kouz? Fò m bay ranje l men. Ou men bebe, antre non, m prale, m prale kote. Kiyès w pral kote la? Ah cheri, pa bebe, monte non. Epi tou m ap rele w depi maten m pa jwenn ou. M pa t gentan di w m ap vin la? Non, m t ap rele w m pa jwenn ou. Epi tou m te gen soti pou m te soti a medam yo, m te soti. Sa gen la? Mwen se ni m di sa m pral di w la non pou m ka ale. Ah, sa gen la? Ah, ou ret la sa m gen la, sa m gen la. M tou fini m al di w sa m pral di w la pou m ka ale kounya la. An ok cheri, ann ale. Sa w fache, poukisa w fè tout fache sa? M pa fache sa e ga m di w ann ale. Sa yo m mèt ale? Talè, m ap vini medam. Ou konnen timoun yo la, ou konnen bagay pou kò kò nou pou ale. Cheri. W ap vini bagay. Ok. E kwa chak jou nèg wa wè w. Mwen misye menn. Papa m ye m pale twò fò a. L ap bat mwen? Lakay kiyès? E lakay mwen m te respekte l jan m vle m granmoun. Pa fè bagay konsa. Li tou grangou, wè l tou grangou. Li tou grangou. Vin dèyè kòb li vin dèyè la wi. M dèyè nou. Òf. E li ban kle l ap bay lajan. E m konnen nèg sa pa renmen l vre. Sa pou l fè l pran lajan chak lè l vin la lajan. Chak lè l vin lajan. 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 Kounya m konn kòman m pale li. Je m la pou m wè manzè. M pale li, Unibank. Wè jou sa. Sayou. E konsa m ap chita. Sou gran ekran m ap viv istwa la. Non, timoun sa e nan menm l ap viv. Kote kòb la m te mande la? Enben, kòb la la wi. Sa gen la, poutèt kòb la ou fache? Non, m pa fache poutèt kòb la non. Bon, ou konnen m te di w ou te mande m, m ap ba ou. Ok, kounye a w al pran plezi ak kòb la? Nan plezi w sot la? Non, kòb ou a m te gentan retire l, li la. Kòb la la wi. Poutèt sa w fache a? M pa fache sa. M pa kwè w te ka fache ak madanm ou konsa. Sa w gen w move konsa? Non, m pa move non, bagay ki pase. M pa, a men al ban m kòb la non m ka ale, m pa bezwen. Men, te bous mwen nan men traka wi. A men degaje w fè l ba w, e pa kouzen. Men sa w gen w je fache ansanm avè m konsa, poukisa la? M pa renmen lè w konsa avè m non. Sa w wè, sa m pral fè a la, m pa gen tan devan m non. M gen tan 3 zè. Ok, ban m rele Traka. Traka! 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 Kimi cheri, di Traka pran bous la mwen silvouplè bebe. Humm, apa pawòl la. Traka! Sa gen traka nan nò, traka nan sid men mwen, sa ki sa k ankò la? Bous la pou kouzin ou, kisa k pou gen ankò? Kisa mwen pou li? Bous la pitit. Bous pitit. Men sa m te di a, ou wè bagay la? Bous. Sa vle di misye se Unibank met lajan ladan, sa vle di lajan. M pa ka wè l non, franchman, m pa konn gason bagay konsa. Non, m ap tann, m ap tann. Kote l? Pran bous la pou ou, sèl bagay, kontwole chak kòb ki sot ladan l, tande? Men bous la wi, on sèl bagay, on sèl bagay, wè chak kòb ou retire ladan l, kontwole l, tande? Wi cheri. Wi, wi cheri. Wi, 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 kouzen cheri. Pepe, pa fache. M gon ti kòb ladan tou, m ap pran ti kòb ladan tou wi. Wi. Paske bay w ap mache bay mwen m bezwen tou. Kòm mwen pòv w ap okipe. Dam kay la vini kote w. Sa 10 000 dola? Wi, li plis menm. M swete w pa fache non. M pa t fache pou kòb la tou. Ah, pou sa w te fache? Mwen m ap tou ale. Ok. M al mete deyò. Ale. Fò m pale avèk li. Men baz la cheri. Kounye a Saïna, ou nan bay VS kòb toujou? Sa vle di tout sa nou di w yo e tenten n ap pale, ou pa fanm Leyogàn vre pitit? Oh wi. M bay VS kòb twòp wi sa yo. Ban m di w, èske w pa wè grenn jo ti gason sa ap manje? Hein, sa pou m fè pou ou pou konprann? Hein? Fann tèt ou? Sa k touye m nan, Sa k touye m nan, talè a la pou n sòti la, li kite kòb la. Li te gentan konnen VS li pral bay kòb la wi. Talè Kim, ban m di w yon bagay. Ou wè VS, se paske l gon pwoblèm ki fè l mande m kòb la. Si l pa t gon pwoblèm, li pa t ap janm mande m. Nèg Leyogàn gon pwoblèm ki fè l mande m. Men chak jou gon moun gen pwoblèm, di m byen. Chak jou gon moun gen pwoblèm. Paske jenn gason twò engra. Ou wè l, w ap envesti ba yo, w ap envesti ba yo. Kou w vin tonbe sou mouda sou lòt fanm yo wal pran tande. Tout pale pale fanm. VS renmen m, nou pa konn sa wi li renmen m, kwè l renmen m. Chak jou l vin la, chak jou l vin la gon pwoblèm. Li vin mande lajan. Se pa sa, sa ka rive m gen kòb la se pa anyen. E pa relasyon nou bezwen kraze. Bon m di nou, m gen kòb la se pa anyen. Konsa tou mwen m te ka nan pwoblèm nan, li ka gon pwoblèm li mande m kòb la. Se pa chak jou ma chérie, se pa chak jou. Chak jou pou moun ap mande w, chak jou, chak jou. Bon m gen, ok, lè m gen kòb m pa boule l ansanm avè l. Antouka sè m e pa pou mal nou te di w sa, e zanmi nou ye, nou gen dwa fè w on rezon, ok, men si w pa vle pran tou, se damou, se nèg yo pa. Bon, pa gen moun la? M panse fò gen moun paske pòt ouvri, baryè ouvri, m panse gen moun. Wi, paske mwen, m anfèmen moun yo kay la, m di yo depi yo y ap sòti fòk yo fèmen pòt la. Paske vòlè anraje. M pa vle kòmsi si yo vòlè yon bagay la epi mwen menm m renmen kay la, m gen kle nan men m pou yo pa. Pa gen moun la? Gen moun, sa k gen la? E ti dam m gen pou m anfèmen kay la m bezwen la. Ou bezwen? Oh, m pa yon vòlè non, m ap gade m depi nan tèt ou. M pa mache avè w, m pa konnen baz. M pa la non, sa k gen? Ou pa bezwen konnen? Ebyen e li menm mwen bezwen la paske M pa la non. E li m anfèmen kay la e li m bezwen. Oh, e pou w di dam nan pa la? M ka di l pa la, m granmoun. Oh, pa te gen moun la. Men poukisa ou pa oblije ap pale moun konsa, ou pa Bonswa mesye. Oh, w ap di fèmen, w ap di l fèmen bouch. Men non, nou pa konnen, ou pa konnen moun nan pa ka Eskize mwen, m pa t anfèmen kay avèk jeran non. Non, eskize m, eskize m. Non, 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 non. E jere, jere, jere ka fè w viv. Ok, m konprann paske. E nou menm ka fè w viv. M konprann. E nou ka fè w viv. M ka mete w deyò la. Non, ou pa ka di sa. Ou pa ka mete m deyò. E nou ka, ou p ap janm manje. M p ap janm manje. Ou menm kote w ap dòmi. W ap fè bannann. W ap dòmi sou fèy bannann. W ap dòmi sou plas Leyogàn nan. Nou gen lajan pou sa. Jeran toujou frekan. Nou gen lajan pou sa. Talè m pa fè nou kay ankò. Nou gen lajan pou sa. E si m pa fè nou kay ankò? Talè m pa fè nou, pa janm manje ankò. Pa janm manje. E si m mete w deyò? Atann, atansyon. Ah, poukisa? Nou pa bezwen rive nan Imajine w, ou fèmen yon kay, se vre ou mete yon moun konsa, sa ka fè moral li? Non, premyèman, se li ki mal aji. Non, pa mal aji. Mal aji, li pa konn moun nan, li pa ka di. Men poukisa m vin kote w? Ou se pa moral yo pou y ap fè w. Mal aji, mal aji, pèp madanm. M ka remèt ou kòb la, m mete tout bagay ou deyò wi, m pran jij depè met afè w deyò. Non. Epi pou al dòmi sou plas Leyogàn nan, kote w pral dòmi ankò? Kote w gen pou w dòmi? Nou tou lè de nou. Kite l pale. Non, li pa konnen w M ka pa ka anfèmen yon kay ankò. Non, li pa konnen w. Paske poutèt jeran sa w genyen an m ka pa. Non, li pa jeran. M pa renmen lè w di sa. Li se kouzen w. Enben fason l aji a menm jan avèk jeran. Non, ou pa ka di l jeran. Kòm m konnen tou depi w anfèmen yon moun kay, ok, si moun nan pa la, ou gon yon jeran ki pou di w, moun nan mèt la, l toujou ap di pa la. Non, anben egzakteman. Si m pa ret lakay ou, ou pa konn kiyès mwen ye, m vin mande pou ou, yo gen dwa pou yo di konsa ke ou pa la. Wi madam, akoz de jan sab ye, blòk, wòch, siman, fè. Enben talè wi, enben se rekonstwi m pral rekonstwi kay ou a? Di m sa byen non. Rekonstwi m pral rekonstwi l, w ap di m fè chè, sab chè. Ban m di w yon bagay. On lòt kòb sa fè sou nou. Mande m vin mande w. Èske mande m vin mande w? Pale non, pale non. Si m te, Ale antre, ou mèt antre, antre. Pou m te vin nan yon bòl la. Mande m vin mande w. Talè, pale non menn. Kay sa e kay mwen li ye. Kay ou, epi 200 dola w ap met sou li a, pa bliye pandan n ap ba w 200 dola pou voye madanm ou vin. Madanm pa m nan wi. Ou konn wè madanm. Se konn fè kisa? Cheri konsa pou m pa repons Pa ba l repons. Enben kòman fè l di sa? Kot madanm nan? Bèl koup nou byen sanble. Li pa vle. W ap nève m. Li fache. Oh wi jan l di ou pa. Tou li pa vo repons. Gen moun ki pale ou pa sipoze ba l repons. Dezole madam, pa okipe m. Tèt li pa. Wi madam, w ap mete kay la te 600 dola ameriken, w ap mete 200 dola sou li. Poukisa tout 200 dola w mete sou kòb la ankò? E paske m konprann ou wi. M wè se yon moun saj ou ye ki fè m Ok, ou konprann mwen se vre, men Dayè m lwe yon kay la bèl gentan bon kay. konstwi, poukisa ou oblije mete 200 dola sou li ankò a? Non, m oblije mete l paske. Ou pral fè yon lòt bagay nan kay la ankò? Wi, m gen lòt bagay. Ok, si w gen yon lòt bagay ou pral fè nan kay la, m pa gen pwoblèm, m ap ba w kòb la. Wi, pa gen pwoblèm non. Oh! Taïka, men lè gen prèske rive ou menm benyen ou poko benyen. Non, m te gen de moun ki te vin kote m epi tou fòk m te pale ansanm avè yo. Ou fè m pa menm di moun yo bonswa. Bonswa. Fè vit paske fò n al pran plezi an jodi. Ale, m ap vini, m ap vini, m ap vini. W ap jwenn Sofoni anndan, li gentan vini, ou mèt ale, m ap tann ou. Ok, fè vit wi. Bon mwen m pa ka tann ou. Enben ok bye bye. Ok mèsi paske nou konprann mwen bagay sa yo demen si Dye vle na pase kote m oubyen tou si tout fwa m pa dakò map rele mesye a pou m ka fèl konn. Pa gen pwoblèm non men m ta swete lè m ta vin demen si Dye vle m ta jwenn ou wi pou kouzen w lan non pa gen pwoblèm men pale l tou pou si yon lòt moun ki ta vin la. Ou menm tou ou te mal pale tou ou pa ka di jeran non e fason l te aji a. Ok sa fini ok mèsi ok. Ale, baryè te tou ouvè. Cheri, lekòl timoun yo peye la. Se pa enkoni moun ou konnen. Lè 7 mare 14 se sèl pou mizik m ap bougonnen. M pa t di w sa, jodi a e fèt Kimi m ap soti avè l. Jodi a e fèt Kimi w ap soti avè l? O wi. Sa w gen la? Ok. Antan ki zòn ou prale? Bon, n ap soti, m pral nan pis, m ap mennen l nan pisin. Ok. E m te gentan pwomèt li, jodi a e fèt li, m ap soti ansanm avè l. Jodi a fò n al enjoy, nou prale. M bezwen ale. Bon, kisa w fè l? Bezwen ale. Saïka m ap tann ou devan, ok? Ok, mwen ale m ap vini. Men mwen. Jodi a la w pap vin pran bwat facho la non paske depi w wè w vini kote m nan ou tou move bwat facho la tou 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 vini ou vin ak figi w tou mare bon depi lò depi nan baryè a m ta swete jodi a la sa se jou jou plezi m Ok si w pa vle m fache ou pap fè yon pa la. Kisa? Si w pa vle m fache ou pap sòti jodi. Retounen di sa w di a ankò. M pa tande byen. Saïka, m di w si w pa vle m fache ou pap sòti jodi a. E pa mwen. Non. Jodi a, 3 ti presyon sa m pap pran nan men w. Ou wè kote w te, depi lè m wè w pran figi w vin mare la la m te gentan konnen ke se yon bagay ou t ap. Oh kisa? Ok. Ou wè jodi a e fèt youn nan bon, nan best friend mwen. Best friend ou. Wi. Ok, best friend ou avè m nan moman kiyès ki pi enpòtan? Kounye a la, ou, Saïka, kòmsi, e konsa w fè vi a? Chak tanzantan ou gon sòti w ap sòti. Medam sa yo, yo pa gen anyen pou yo fè. Poukisa m gen lajan? E pa pou m sòti yo ye? Oh! Ou just pran lajan w ap repete bagay sa yo. Ok, poukisa m gen? E pa pou m sòti yo ye? Ok. M gen kòb la, e pou m sòti ansanm avè yo, dayè pa gen kòb pou fè pye. E kwè w gen, e kwè w t ap di m kòb ou poko fin kont pou peye kay la? M gentan jwenn li. M te gentan al retire l sou kanè manman m nan tou. Sa vle di, w ap pran kòb manman w, e kòb pa w ap rantre, se konsa w mennen vi a Sarika. Se pran, se ale bwè byè, sa byè sa yo di w. Sa mèt, ok, lè m ap soti m mande w lajan, e si m mande w lajan? Lè m ap soti se pa kòb m wè, pa wè w wè m soti? Lè w bezwen yon bagay tou, ou pa wè w wè m ba ou l? Ou konn kote m jwenn yo? Ok. Alò m pa wè tout kòb sa w ap envesti nan plezi a medam sa yo, kisa l itil ou la non? Yo itil mwen, ou pa janm konnen. E zanmi m yo ye. Kisa, ok, kisa yo itil ou? Pa rapò plis ke sa, bagay la. Ok. Gen okipasyon, gen lòt bagay pou w ka fè. Ou pran yon pakèt medam, toutan, lè se sa ou pa bay sa yo, se baz ki kote sa. Bla, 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 bla. Oh, m ap bla, bla, bla. Wi. Ban m di w. Ok, talè, mwen menm, m mande w, fò m mande w, tout kòb sa w ap envesti nan moun sa yo, nan plezi sa, ok, sa l itil ou? Yo itil mwen. Nou pran plezi nou. Nou pran plezi nou. Nou enjoy nou. Ok. Nou byen pase. Ok. Facebook konnen nou. Instagram konnen nou. Nou gen foli sipèsta. WhatsApp konnen nou. Non men jwe fim. Poukisa w pa jwe fim? Jwe fim oubyen mete w retire bagay sou ou. Fè menm jan avè sa m wè k ap pran pòz atis yo. Fè retire rad sou ou mete w tout nou. Ban m di w yon pawòl. Poukisa w pa fè sa pou fè hit? M pa wè sa sa pitit. Ban m poze w yon kesyon. M pa wè sa sa yo itil ou. Ok, ban m pale ansanm avè w. Ou gen pwoblèm avèk kòb m depanse a zanmi m yo, pa vre? Yes, m pa wè sa yo itil. Men kòb m ap ba ou yo, ou pa gen pwoblèm avè yo? Kòb w ap ban mwen yo? Wi, kòb m ap ba ou, w ap manje ba ou, ou bezwen sa men ni. Ou bezwen 10 000 men ni. Ou bezwen 1000 men ni. Ou bezwen 200 men ni. Ou pa gen pwoblèm ak sa yo. Men ou gen pwoblèm avèk kòb m zanmi m yo. Ban m di w. Mwen menm, bwa tout sa ki, tout sa yo m fèmen, m pran tankou jan granmoun yo konn di a, m pran dlo santi m tankou m pa di anyen. Sa w vle di pa la? M bouche nan bouch mwen, m pa di way. Tout lasent jounen, ou gen yon ti grimèl k ap rele w nan telefòn. Se tout lasent jounen w ap ekri ansanm avè yo. Ki ti grimèl sa? E lajan, lajan m ap pran, w ap okipe w ansanm avè l, e tou nòmal ou pran m pou yon ti sina. Ou pran m pou yon ti sina, pran lajan nan men m. Yo te di m sa. Yo te di m sa. Medam yo te di m sa. Yo te gentan fè m santi sa wi. Wè m pa janm di anyen. Tout lasent jounen depi w vini. An, e sa fè m wè, e sa fè m wè bèlmè avè m. Depi w gentan vini, ou gentan vin mare, mare min ou, sa vle di w vin ban m presyon. M pa ka nan bagay konsa non. M pa ka nan bagay konsa. Ki rèv ou ojis? M pa konnen non, ki kesyon sa w ap poze m nan? Ok. Ki kesyon sa w ap poze m nan? W ap repwoche m pou kòb la, pa vre? M pa repwoche w, m pa repwoche non, men ou fè pou m ba w repwòch la tou. Enben ok. Lajan m yo sa w fè avè yo? M ap remèt ou yo. M ap remèt ou yo. W ap di m pran lajan. M ap remèt ou kòb la. Non, w ap di m pran lajan, m bagay a zanmi m, e ou menm? E ou menm? Ok. Ou konn sa m ap fè? Hein? Ou konn sa m ap fè? Tout kòb ou te ban mwen. Ou te dwe remèt mwen yo deja. Ou te dwe remèt mwen yo deja. Paske ou kòmanse nève m monchè. Ok. Kòm, sa vle di ke m pa ka soti avèk zanmi m, depi w wè m soti, depi w vini. Ok. Demen si Dye m pral. M ap pale, m mèt ap pale ansanm avè w, pale ansanm avè w, cheri sa w gen la, ou move sou mwen, se lajan w te vin dèyè, ou ban m kòb la, ou vire w ale. Ok, m ap remèt ou kòb ou. Demen si Dye oubyen aprè midi a. Ou te dwe remèt mwen yo deja. Ou wè si w ta remèt mwen lajan sa yo, pou lajan m konnen m depanse nan ou VS. Pou lajan m konnen m depanse nan ou. Wè, si w ta remèt, si w ta remèt mwen yo, si w ta remèt mwen yo t ap fè yon bagay pou mwen, paske m t ap byen enjoy mwen a zanmi m yo. Nou gen plizyè pwogram pou n ale. M gen enpresyon chak kòb ou pran nan men m, e bay ti grimèl ou a w pote l. Tout lasent jounen k ap rele w nan telefòn, tout lasent jounen m wè w, m wè w, se tout, an, bon m pa ou pa menm gen tan pou mwen menm. Ou gen tan pou mwen? Lè w vin la pa annik mare figi w la ou vin sou mwen. Lè w te wè ti grimèl t ap rele m nan telefòn, poukisa w pa t mande m enfòmasyon? Poukisa m t al mande w enfòmasyon? Ou gen respè pou mwen? Si w te gen respè pou mwen ou pa t ap dakò pou fanm ap rele w nan telefòn. Paske w pa gen respè pou mwen. Mwen menm konbyen nèg ou wè k ap rele m nan telefòn se pa zanmi m yo ou wè k ap rele m? Paske w pa gen respè pou mwen. An men m prale menm wi. Oh oh. An men m pa konnen sa w ap fè. Lè m pral ba w kòb ou a m ap rele w. An men ok. M ale tou wi. Oh oh. W ap vin anmègde sante. Wi, m te mande w pou remèt mwen tout lajan, men m pa wè nan bank w ap rantre ansanm avè m la. Èske nan bank w ap rantre ansanm avè m la? Ah, e pa bank m ap antre avè w. Ou te mande m kòb ou. E pa kòb ou mande m, ann ale. Wi, m mande w pou remèt mwen kòb, paske w ap veye moun, w ap veye mouda m, ou pa ka ap veye mouda m konsa, m pa ka soti a zanmi m, m pa ka fè sesi, m pa ka fè sela. Toutan e mwen k ap depanse ni nan mouda w, ni nan mouda zanmi m. Epitou m pa wè kote w ap antre avè m la non. Frè m, e madanm, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ok, ok, kisa w vle? Ou di m ba w lajan w. Ok, m pral ba w lajan w. M ap just ba w lajan w epi pou m fin, pou m fin avè w. Right? Anben, ok. Kote w ap montre ansanm avè m nan la? E la lajan an ye? Ann ale, ok, yeah. Kote m ap. Ah, m konprann kounya. Sa e fanm ou an. Sa se konplo w vin mare pou nou touye m? E sa w pote la avè m nan? Konplo, konplo mare ansanm avèk fanm ou pou touye m? Kòman e fanm mwen an? Non, sa se konplo mare avèk fanm ou. Madam! Madam! Menm, madam vini, madam vini pito. Vini pito. Wi, vin ba l, vin ba l silvouplè. M ap ba w kòb ou a. Ou pa di, ok, kòb ou, kòb ou t ap gen, se pa nan li ou te di m ap envesti l? Ok. E pa nan li ou te di m ap envesti kòb ou a? E kòb ou m pran, ou pran m pou, sa vle di m se yon gason e visye m ye, m ap ba. Pa gen pwoblèm avè w baz. Bon nou menm e pa sa nou Ok m fini avè w m ap just remèt ou tout kòb ou. Ok men moun gen moun k ap vin la fè yon solo. Salut kòman tout bagay ok tout bagay anfòm? Wi mwen kwè ke tout bagay anfòm wi. Sa se. Wi sa se dokiman an tout bagay. Hey! Saïka sone la. Ki bagay prezantasyon wap pale la Saïka? Saïka gen moun la wap fè malelve la ankò? Sa wap vin dim la, m pa konnen non, m pa konnen. Ok, men sa. Ou pa wè, m te twò janti ansanm avèw. M te twò janti ansanm avèw. Kounya la, kounya la se diferan. Saïka, ok ann ale. Ann jis ann ale tanpri. Ann ale. Ann ale. Sa, tout kòb ou tap depanse ou tap envesti nan mwen pou pwoche m nan, alò, men li, men kay la, men papye kay la, e gade wap wè se sou non w. Non, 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 gade. Ou fè vi w nan plezi, pa vre? Gade nan papye kay la wap wè e non w ki ladan l. Tande? Wap wè non w ki ladan l. Gade nan tout bagay nèt wap wè se non w ki ladan l la, tande? M panse tout tan w tap fè tap brevete a zanmi an, Tout tan w t ap fè ap bwè dlo byè mache tankou enpav nan lari a. Alò, ou te ka gen kay. Nan tout envestisman w t ap fè nan plezi yo, mwen, e sa m, e kalkil sa m fè, pa manyen m non pliz, men kle w la. Tou kenbe sa. Ou wè tout, ou wè, poko, ban m di w yon bagay, tann, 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 tann. Ou wè nou menm, nou just pa panse. Ou wè tout kòb ou t ap depanse nan ba, al nan pisin, fè foto, fè striptiz, bagay, pran pòz sipèsta w, fè makak sou Facebook. Ou wè tout kòb ou itilize nan plezi yo? Mwen menm e sèl fason m te ka wè pou m fè w benefisye yon bagay. Tande m, jis kounye a w te nan fè m, pa vre? Ou pa t gen yon kòb kay pou te bay la? M wè tout kòb sa m t ap pran nan men w lan, si m pa t fè yon bagay avè l pou ou, ou pa t ap janm fè anyen paske w fè vi w se plezi w ap pran. Imajine w, depi moun nan parèt, depi moun nan parèt, Saïka, plezi, se ale. No! M pa bezwen yon fanm tankou w ankò. Ok? Ou se yon egzanp pou mwen. Ah! Saïka, m te konnen w te renmen m wi. Zanmi k ap pran tèt ou? Enben, kounye a si zanmi ap pran tèt ou, e pi devan menm, sa m ap fè? Pa manyen men. Oh oh. Ok, just, ok, just, ok. Kounye a m panse w benefisye yon bagay. Kòb ou t ap depanse a m pa. Epi, pa repwoche m de anyen. Ou tande sa m di w? Epi, men, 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 men sab, men sab yo la. Sab sa yo k la a nan lakou a, se pou m te ka fini, fini lakou a pou ou. Paske lakou a potko fini a. Pale, sa w gen la a? Men sab yo nan lakou a, Saïka. Ou te kòmanse w ap fini, ou pa ka fini avè m. Saïka, men kay ou. Just antre nan kay ou, pran plezi w, ou p ap nan fè m ankò. Ou pap nan desepsyon ankò. So m te gen yon rèv mwen menm. Ou tande sa m di w? M te gen yon rèv. E plezi w t ap mache pran menm. M pa bezwen padone w. M ale. M ale. Fanm sa m t ap okipe a, Saïka, enjenyè travay. A, pa manyen m menm. Al jwenn zanmi w lan monchè. Sot sou mwen. Sa w gen la toujou a, m ap toujou gason visye a. Saïka, m ap toujou gason visye a. Yo, just, non, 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 Saïka, w ap tou konnen lè yon gason vle viv avè w. Non, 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 non. Al jou kay, a. Saïka, ou wè si m padone w? Ou wè si m padone w? Ou wè si m tounen avè w? E paske rèv mwen pase nan kaka. Saïka, men ni. Lò, chak fwa w gade sa, ou tande? Chak fwa w gade sa, chak fwa w gade kay la, w ap wè, w ap wè se sakrifis. Se kòb ou te panse nèg ou a t ap fè visye. But men kle kay ou nan men w, men papye kay ou nan men w. Jwi tan w. Lavi sa. Nenpòt sa k rive w fòk ou tou aprann. Byen ou mal tout sa k vini met kont ou fòk ou pran. Lè w fè byen tounen malè tounen kont ou. Si w s on èt imen ti mantal w ap tounen kont ou.